Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir internautes. Kèlkeswa kote w ap gade ou branche Jouda Kreyòl. E n ap, aktyèlman la, nou twouve nou nan depatman Sid, nou nan komin de Port Salut, kote n vin ede w viv pi bèl plaj ki gen nan Sid lan, alò ki se Pwent Sab. Dènyèman, nou vin la, nou te wè la pa gen moun, pa t gen anpil moun. Bon, jodi a nou vini, nou wè gen plizyè moun ki vin enjoy yo, entènot, e nou wè gen plizyè moun ki vin enjoy yo sou plaj lan. Vwala, nou pral, n ap avanse. Nou wè gen yon trè bèl, yon bèl madam la, nou pral pale avè l. Li pral di nou plis de plaj sa a. Nou se youn nan pi bèl plaj ki gen nan sid la. Ah, bonsoir madame. Bonsoir. Kòman w ye? Très bien, oui, grâce à Dieu. Ou ye avèk ou Jouda Kreyòl, e se medya lakay ou, medya pa w. Jodi a, nou vin nan Pwent Sab. Èske w ka pale nou de plaj sa? Paske souvan mwen wè w toujou sou plaj lan, e ou di m ou se fanm Pò Sali, natif natal. Èske w ka pale nou, di nou kòman w rele, pale nou de plaj lan? Bon, mwen se Myriam. Mwen kontan resevwa medya Jouda Kreyòl. Kreyòl. E mwen menm mwen moun Pò Sali natif natal, plaj la gen 3 kilomèt de tè. E li se yon zòn ospitalyè, li se yon zòn akèy kote moun toujou prè a resevwa moun, menm si w te strese depi w rive sou plaj lan, strès la ap siprime paske nou se rezèv peyi Dayiti. Pa okipe moun k ap fè divèsyon pou di ke Ayiti pa bon. E pa bliye kèlkeswa nasyonalite w te gen yon doub nasyonalite, lakay se lakay. Lòt kote yo gen dwa gen ti pwoblèm, men Pò Sali, m poko janm leve yon jou gen pwoblèm. Sa vle di m toujou soti, m rantre lè m vle, m soti lè m vle. Pò Sali se pa piblisite m ap fè pou li non, men m ap pale sa m viv kòman l ye. Sa vle di si w bezwen vini, vin pase yon ti moman w santi w pa byen, kèlkeswa peyi w ye, Ayiti se yon dezyèm Dubai. E pa yon sèl kote ki gen Dubai. Nou gen yon dezyèm Dubai an Ayiti, li sitiye a Pò Sali. Lè w vin ladan, w ap jwenn tout bagay yo, lè yon pri derizwa ki pa chè. Epi moun yo konprann moun, gen otèl tout pri, tout dimansyon. M panse ou p ap desi, w ap konprann ke wi. E n abitye di l ke c'est au pied du mur qu'on reconnaît un vrai maçon. N abitye di ke Pò Sali bon, lè moun yo vini, yo wè tout sa n te di yo gen verite ladan. E si w vle vini, vini w ap wè l. Lè sa w ap di, sa y ap di de Ayiti a, e pa vre. Paske yo fè anpil divèsyon pou yo pouse nou. E tout peyi gen pwoblèm pa yo. Men moun yo pa abandone kanmenm. Sa vle di, pa di m di pòs Ayiti pa gen ti pwoblèm, non, genyen. Men Pò Sali, li se rezèv Ayiti. A bon antandè. Salut. Trè byen, madam. Ebyen, madam nan tou, gen, se li menm ki konfeksyone bèl chapo sa yo, panye, bagay artizanal sa yo, nou ka wè. Se li ki konfeksyone yo. Menm m wè w gen bèl chapo la pou moun ki moun Pò Sali, natif natal ki andeyò de depatman sa, kèlkeswa kote w te, ou nan depatman Lwès, ou Nòwès, ou Nòdès, ou Sidès, etsetera, ou kapab, nou envite w vin Pò Sali. E ou menm ki pitit Pò Sali, natif natal, ou se fanm ou gason Pò Sali, natif natal, oubyen paran w orijinè de Pò Sali, e Pò Sali yo soti, nou envite w vin achte bèl chapo sa yo. Nou wè yo tou make Pò Sali. Pò Sali. Li gen, konbyen, si yon moun ta bezwen yon bèl chapo konsa, madam, konbyen kòb chapo sa koute? 300 goud. Mezanmi, yon mizerab monè, 300 goud sèlman. Avèk 300 goud, se li menm ki konfeksyone yo. Kote l chita a la, l ka ba w nenpòt yon douzèn chapo. 300 goud sèlman. Wè, ou bezwen 300 goud sèlman pou gen yon bèl chapo konsa ki make Pò Sali. E w ap, m konnen w ap fyè paske moun Pò Sali toujou fyè pou yo di yo se fanm Pò Sali, natif natal, nèg Pò Sali, natif natal. Ok, nou gen avèk nou la lòt bèl chapo ankò. E chapo sa, madam? Chapo sa. Bon, yo sanse menm. Yo vrèman bèl. Paske yo gen, yo pa ekri, men yo pran menm kantite tan pou yo fè. Trè byen. Nou wè ou gen bèl soup la la. Ou menm ki bezwen bèl soup la. Ou menm ki bezwen bèl soup la konsa, nou wè. Madam nan gen plizyè fòm soup la. Ou menm ki bezwen bèl soup la, gen lòt toujou. Nou gen lòt. Gen tout kalite soup la la. Ou menm ki make Ayiti, ou menm ki renmen peyi w, e kèlkeswa kote w ye an, kèlkeswa kote w ye an, ou kapab fè kòmand. Alò madam, si nou ta, on moun ta bezwen youn, swa on chapo, soup la, e ti panye sa, bèl bagay sa yo, ta bezwen l, èske w kapab fè yo jwenn li kote yo ye an? Tankou? Ok, si yon moun ta Pòtoprens, li kapab fè kòmand. E si l ta bezwen yon bèl chapo konsa, sou ki nimewo yo kapab kontakte w, pou yo gen yon trè bèl, pou yo gen youn ladan yo? Yo ka kontakte m sou 509 37 67 82 54. Trè byen, ou ka reba yo nimewo? 509 37 67 82 54. Trè byen. Ebyen se yon plezi pou nou madam, se aktyalite kontan avè w. Dakò. Ebyen zanmi entènot, nou sot jwenn avèk yon bèl fanm Pò Sali, natif natal, ki sot pale nou de plaj sa. Ebyen vwala, zanmi entènot, n ap ede w viv plaj lan aktyèlman la. N ap ede w viv plaj lan. Nou te remake, dènyèman nou vin sou plaj lan, nou pa t fè videyo paske nou pa t jwenn moun. Plaj la te sanse abandone, men vwala, jodi a nou vin sou plaj lan la, nou remake gen anpil moun sou plaj lan. Nou remake, konparativman a lòt jou yo, nou remake gen anpil moun sou plaj la. Nou pa konnen bon. Moun yo vin enjoy yo, ka yo pa remake moun sou e nan k al enjoy yo nan lanmè a ki poko. Men vwala, moun yo ap enjoy yo la. Moun yo ap enjoy yo. Remake plizyè moun ki sou plaj la la. Ki vin enjoy yo. Plizyè moun ki vin enjoy yo la. Nou wè se yon trè bèl plaj. Konparativman a lòt plaj ki gen nan sid, lè n al nan gran sid, alò kot sid, lè n al rive nan Koto, lè n al nan depatman sid lan, lè w rive nan komin dè Koto, nou wè plaj yo nwa. Alò, moun yo gen rezon rele Lapwent Sab. Pase nou wè se yon trè bèl sab, se yon trè bèl sab, se yon trè bèl plaj. Wè. Ap ede w viv an imaj, medam e mesye. Commune de Port Salut, nou abitye tande de Port Salut, e chantè lan, Reginald. Reginald Cangé chante pou l di. Alon bèl peyi se Port Salut. Port Salut an bèl vre. Port Salut se yon trè bèl peyi. Moun yo ki vin enjoy yo sou plaj la. Yo vin enjoy yo sou plaj la. Eskize nou wi, bèl madam. Dènyèman, dènyèman nou vin la, nou pa t remake moun sou plaj la, men kounye a nou wè gen anpil moun sou plaj la, sa k pase? Bon, ou konnen, kèk kote te gen ti barikad sou zòn Tòbèk. E m pran angajman m pou m di sa, n ap konprann nou. Tòbèk, se kote k bay pi plis inyoran lan peyi Dayiti, plis enbesil, sa w te ka rele bèsyal yo. Konn poukisa? Pou dan ri, yo gen pwoblèm, vant yo pa plen, madanm yo kwit manje, yo barikade lari an. Men non, demokrasi pa anachi. Ou pa oblije paske w gen yon pwoblèm prive pou barikade yon lari pandansetan ou gen dwa, mwen gen dwa, li gen dwa. Poukisa pa sa sèm? Se sa ki te bay yon ti pwoblèm, yon ti andikap ke moun yo vini penetre la. Ki fè moun yo pa t vini. Ki fè yo pa t vini. Men tout kote yon moun santi w alèz, depi w konn Pò Sali, depi w poko Pò Sali, ou poko alèz. Trè byen. Sa vle di, se pa paske lakay mwen non, men moun yo temwaye, yo di sa. E si gen moun k ap gade m, k ap tande m, yo mèt temwaye anba live. Trè byen, trè byen. Ebyen, Joana Carole te kontan avè w, bèl madam. Mwen menm tou. Ebyen, a la pwochèn. Se te yon plezi pou nou. Dakò, mwen egalman.